Action. Rale yon bak, rale yon bak. Misye ap rale yon bak, w ap tou leve kò w ale. Rale yon bak, rale yon bak a sa. Tou leve kò w, tou leve kò w. Pran wout ti plas la, pran wout ti plas la. De bò. Swiv misye, swiv misye a sa. Swiv misye. De bò kò w. Swiv misye, swiv misye. Tcheke pou wè si sa w fè a sou ba a. Ey, mesye! Pran machin nan! Blan, pran machin nan. Mikwo a lòt bò a. Vin nan machin nan. Vin avè l, ya. A kiyès ou pral di la? A ti dam nan. Alò, fè vini. Eh! W ap fouye kamera nan je nèg la. Eh, ou pa jwe, vini. Non, ti pitit la. Plèk, plèk. E mwen pou mande w padon cheri paske Denica al ranse avè w, al ranse w ap di ok. Si menm bagay Denica m pral rive avè w e sou sa m pral pale avè w. W ap di kisa k pase cheri? Denica vin ranse avè w toujou? Denica vin pale avè w toujou? W ap di non. Kòk, ban m di w yon bagay kòk. Oparavan kòk, m pa t konnen w. M pa t konnen w kòk. M vin konnen w se akoz de Denica. W ap di, cheri, m pa konprann sa w ap di a cheri. Sa w ap di konsa? Kounye a epi lè w ap di, kòk, ou pa yon move moun. Ou pa yon move moun, m vin wè kijan de, bon moun mwen ye, bon moun mwen ye. W ap di, men kòk, gon bagay fò w chanje lakay ou kòk. Fò w konn zanmi. Fò w konn zanmi. W ap di konsa, wi, m konn zanmi cheri. Sèlman, Jeff se yon dansi li ye e m pa byen zanmi avè l ankò. Dayè nou goumen, depi w goumen a yon moun, w al nan leta moun nan, ou pa zanmi w. E wè, bon, janm konn si mwen renmen a Jeff pa pral nan leta non. Se m wè li goumen sa ap moute lestomak li nan travay la. M gen dwa goumen avè l, n al nan leta. Ale nan leta nou tou wè li. W ap di non, pa gen bagay konsa. W ap di kòk. Ou konnen Jeff e bon zanmi w li ye, bon bon zanmi w. Jeff se yon moun ki ta sipoze mande eskiz. W ap di, mande eskiz pou kisa? W ap di Jeff, w ap di kòk, ban m esplike w. Kounye a w pral esplike l. W ap di, ou konnen tout sa k ap fèt yo la, ou wè m vin nan kòl Mado a, premye fwa m te vin pale avè w. Se Denica ki te voye m vin pale avè w. Bon. Jeff, ou te pale. Se frè m ou ye, si mwen pa tande ou pale m. Se pa kòmsi se yon bagay ou te di m nan dòmi, se yon bagay ou di m a je klè pale m. Se mwen ki pa tande. Frè m, ou se Elmano, ou te pale m klè. Ou te di m tout bagay. M pa t vle, m pa t vle tande, men, wi. M pale avè w, ou pa vle pale avè m. Ou ènmi avè m. Gon moun pou m rele. E moun sa, si m rele l, m konnen w ap tande l, Jeff. E Jeff, fòk ou tande l wi, Jeff. Fòk ou retounen pale avè m. Wi, fò w tounen pale avè m. Koupe kòk. Ou ka ban m sèn nan pi bèl. Ou te ban m wout la. pou m te pase pou m fè tout sa m te gen pou m fè. Sèl sa m bezwen, se. Talè, sa w bezwen pa gade m. Sa w bezwen pa gade m. E sa m ap di w la klè, sa w bezwen pa gade m menm. Talè. Leila. Ou pa t renmen m vre? Ou pa t gen lanmou pou mwen vre? M pa kache di w, bon move moun, tout fi ka. Se nan mouton w m pa move moun? An sa vle di Leila, ou pran m, m ap viv avè zanmi m, frè m, zozo m, boul grenn goch mwen, ou mete m divize avè yo. Kounye ki pawòl w ap pale la? W ap di m sa sa w bezwen, sa sa w bezwen, de ki lakyè, de ki de wòf de sa w bezwen. Vin la m vin di w tout sa yo paske m vle w rekonsilye avè m. Paske w sanwont! Depi nan kòmansman w te sipoze di m tout sa yo pou m pa t an favè w. Jeff te di m ou sou vye, ou sou vye moun vre, ou sou manje kòd, ou sou manje ranje. Ou gen kè. Mwen di w wi pitit, koken sa son mawozo li ye wi, vye nèg sa son mawozo li ye, wap ka kale tèt li, wap ka manje tout kòb li. Nan kòlmado a, sa m te di w la, e nan kòlmado sa lap travay, m voye direksyon an ba ou, wap jwenn li la menm, e la lap travay, nan kòlmado a mawozo a ap travay. Manje tout kòb li, kale tèt li wòz, pa kite anyen, epi mete yo dozado. Li menm ansanm avèk Jeff, yon fason pou youn ka tiye lòt, omwen m ta gon, m ta santi kè m poze, m ta santi m anpè. Enben ok bebe, m pa gen pwoblèm pou m ranpli misyon an non, men jan w di yon fò m fè yonn touye lòt la, m pa nan sa ok, m ap mete w dozado, m fè tout sa m gen pou m fè ok, m ap jere tout bagay men touye a pa ladann ok. Lage sa sou kont ou. M panse w te ka pa kwè m. Se paske e pou sa m vin aprè m te vin a sa tande. Dela, sa vle di son plan w te gen la? Dela, pou jan m gentan renmen w, pou jan m gentan renmen w, pou jan m gentan damou w Dela. Se te plan Denika. Si w te yon moun tout bon vre, lè Jeff te di m ou pa bon moun, ou pa bon moun vre. Si w te yon moun tout. M pa t konnen w, m pa t konnen. Ou ka fèmen bouch ou, fèmen bouch ou kite m pale. Ou pa gen nan pawòl pou w pale ankò. Paske w se yon vye moun. Ou se yon vye moun ki pa t sipoze sou latè ankò. Dela, pou jan m renmen w, pou jan m gen lanmou pou ou, pou jan m vle viv avè w Dela. Hein pou jan kontan, pou jan w gentan fè m damou. M te kòmanse renmen w tou. Ou te kòmanse renmen m? Pou ou te vin sou plan ou kòmanse renmen m? Pou ou gen kè Dela? Ou yon ti inosan tankou m Dela, ou yon ti inosan tankou m Dela. Ou gen kè Dela? Ou fout divize m ak pwòp zanmi m. Gad figi manzè. Ou wè, Dela, m ap di w sa jodi a, kòm isi, gason pa bat fanm. Men wè si gason te bat fanm, Dela, tonnè kraze m, m t ap fè w fè dantis fè yon pakèt lajan, m t ap rache tout dan nan djòl ou, aprè sa mete w t ap pral mete yo. M ap oblije ale. Nan mouton w! Al kote w vle! E m ap di w se Dela, ou wè nenpòt kote m pase, pa janm pase m ankò. Sinon, m ka riske pase rès vi m nan prizon pou ou. Sèl sèvis w ap rann mwen rekonsilye ak Jeff, mande l padon. Jeff se frè m, Jeff se frè m, Jeff se frè m li ye. Se ou menm ki vin mete m divize avèk Jeff. M pa t ap fout janm divize avèk zanmi m. Ey, pa fout met zago sou mwen. Gad fout figi tifi a mesye. Pou mwen sa gen kè, ou fè m divize ak pwòp frè m. Bon Dela, ni ou menm, ni Denika, nou nan batay avè m. Fò m chèche kot Jeff ye. Oh! Si m te konn sa pou m di ankò m t ap di plis. Non monchè, kouman la. Bon, yo, pa m fini monchè. Ok, Nicolas, repran kòmansman mwen rantre a, gon bagay moun yo bliye di. Paske ou konnen ou pral di manzè w touche a, ou bliye di sa. Kòmansman an sèlman. M pa t vle koupe sèn nan paske sèn nan t ap byen Sèn sa gen emosyon ladan l mesye. Li bèl anpil. Sèn nan bèl. Sèn nan move anpil. Wi. On sèn sispens li ye tou. Ba nou al koupe l on kote mesye. E son tris pou met ladan Si sa pa twò enpòtan pito nou pa mete l non mesye. Ou wè sèn sa? Non kòmansman m pale w wi oh. Ou wè sa k pral fè sèn nan move? Ou pral di manzè cheri m touche manzè ap di w non. Rete kòm ou pa enterese m, kòm ou pa enterese m. Sa pa tann kanpe? Lè n fè n antre, lè n antre a Nicolas pran w ap di cheri m touche jodi. Oh n ap tou fè l la? Yes. Anvan chita pase apati de la gen twòp emosyon. Ah pa fè sa monchè. M ap pale w de kòmansman e sa k pral fè sèn nan pi move toujou monchè. Manzè pa pran kòb la nan men w pou m montre w si manzè te move moun monchè m ta pran kòb la nan men w. M te renmen w ti kal. N ale. W a konprann. Sòti non. Ok. Kilè li la mesye? Nenpòt lè. Wi nan mitan 2 gwo motè la. ka etèn kamera, met mikwo, esplike m sa pou m di, paske m pa konn sa pou m di. Ok. Tout bagay anfòm. Ok, ann ale. Chanje, fè chanjman, chanjman. Ki chanjman sa vle? Chanje lens sa. Chanje lens sa. Moun nan e pa 6 è l genyen? 3 è. 3 è? Ki 3 è? Di maten? Yo. Kounye depi nan tounaj m baw imaj pou filme. M baw imaj pou filme m ap sa. Depi nan tounaj m bay imaj pou filme. Epi w ap kisa ankò? M bay moun tap. Sa w fè kòk? Sa w fè? M bay moun tap. Ki bò? Bon, bay tap, chita la. Bay. E Jeff, pa konsa m renmen w anpil. Se ou menm ki pwopoze ou pa renmen m, ou pwopoze ou pa konn si m renmen w, ou kite mòy dansi k ap fè tèt ou. Wi, wi, se mòy k ap fè tèt ou. E m ap di w sa, e m ap di w sa, sa k rive m jodi a li pou yon leson, sa p ap janm rive m ankò. M pa gen dwa nan al damou ti fanm, se demen, e pou m damou yon fanm fòk e ou pou ban m otorizasyon. E se yon bagay mwen di w klè, e fò w tande sa m ap di w la, fò w tande kote w ye a, fò w tande. E menm si m mouri, menm si m. E ou te plis pale m toujou. Ou te plis pale m. Ou plis pale m. Ou ka pa vle tande m, men madanm ou w ap tande. W ap tande madanm ou ap kanmenm. Paske ou konnen w renmen l, ou konnen w renmen l. W ap rele fi a, ou pale ak fi a nòmalman. Pou l al pale avè w pou mwen. E Jeff lè l pale avè w, m ap priye w gras. Tande sa l di w la klè. E m ap di w sa se yon bagay m di w klè fò w tande l. Alo Bonswa kòman w ye? Wi m anfòm, m anfòm. Wi e kòk letan, eskize wi si w wè m rele w pase se Maria m ap gad sou telefòn nan, m wè nimewo telefòn ou kounya m bezwen di w pawòl avè w. E pawòl m ap di avè w la, e ou menm sèlman ki k ap pale avè m. Wi. Ban m di w, mwen sou, ou konn ti plas ki bò kòl madwat li? Ti plas dwat nan vid la, 4 chèz la. E la m ye, si, m santi m trè pa anfòm. E se sèl ou menm ki ka ede m nan sitiyasyon ke m twouve m nan. Silvouplè, rann mwen yon sèvis. Ou pa ta ka fouti vin kote m. E pa anyen dwòl non. E pou kont mwen m ye sou ti plas sa la, nan mitan lari a, nan plen è a, nan solèy la, nan mitan lari a, si a Jezi kreye a. Ou ka fouti vin kote m la silvouplè? Oh, ou ta pral achte nan kò? Ebyen ok, m ap tann ou silvouplè. M ap tann ou, mèsi anpil. Wi, ou pa bezwen enkyete w, m ap tann ou. Koupe, bon bagay, vini, vini. Kameraman vini, bon bagay, bon bagay. Byen, byen ale, bon bagay. Bèl de fanm tout kalite. Vin chante. Ou te gentan wè l rapid konsa. Non, kòk pa t la. Non, li te lwen. Li te lwen. Non, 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 non. Li t wè l teke. Ou bon, ou bon, ou bon? Action. Kijan w ye? Anfòm. Sa ou anfòm non? Non, m anfòm. Eksplike m sa w gen. Bon, ou konnen, yon bagay ki di nan lavi, swa gen fòk ou pran kote, fòk ou pran moto. Egzakteman. Paske chak fwa ou pran moto, E Jeff pale avè w anpil la wi. Ou konnen l pale avè w anpil paske Jeff renmen w, ou renmen l tou. Wi, nou konn toujou. Èske Jeff pale w de yon frè, yon frè li genyen? Yon bon frè, frè de san, frè de frè menm. Non, li pa pale m de frè. M ap prezante tèt mwen. Jeff ka pa fyè pou prezante m, m ap prezante tèt mwen. Se mwen menm ki frè Jeff la. Ah, dja m konprann nan ki sans ou di sa. renmen m, m renmen l anpil tou. Se frè m. Bon frè m. Wi, wi, li toujou di m sa. Menm sa w ap di m nan l konn di m sa tou. Wi, bon frè m. Men Jeff son moun ki pale avè m, li pale m anpil. Vin rive nan yon sitiyasyon, m pa ka konprann kijan lanmou, kijan relasyon mwen ak Jeff ap vanse. M konnen ou renmen Jeff anpil, Jeff renmen w anpil. E m konnen si w pale avè l, l ap tande w. Kounye a, m t ap di konsa ke, èske ou pa te ka kòmsi pale ak Jeff pou mwen? Pou di Jeff konsa m renmen l anpil. Pou di Jeff konsa san li menm mwen gon pakèt bagay konsèy li yo manke m. Al pale avè Jeff pou mwen. Esplike Jeff jan m renmen l. Pase si se mwen k ap di sa Jeff p ap eseye konprann mwen. Men ban m di w. Wi. Anvan m al pale avè l ou va esplike m poukisa nou konsa, kisa k pase menm. Poukisa nou konsa, se de seri de konsèy li konn ap ban m pou de seri de fanm. Pale fò. Mikwo a bon. Ou pa wè l non rasta? Blan, ou wè jan misye kenbe? Lajan kaka. Nan, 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 mesye, ann ale. Bat pou l sanble avè lòt sèn yo wi. Bat pou fè yon mouvman ki pou sanble. 3, 4, go! Jeff, Jodi a m ap imajine m pa gen kenn moun nan Sendomeng la ki plis renmen m. E byen m ou te konn pale. Se pa ke m pa jènjan, se pa ke ou pi jènjan ke mwen, men se paske ou idènman ki pi avanse ke mwen. Ok ou ide ki pi avanse ke mwen. Jodi an m pa tap. Menm si m gen imaj sa monchè sa ga mwen tou moute. Blan. Sa vle di filme. Sa ou prè? Ki kote nap pran? Kiyès nap pran? Kot nap pran la? Jas pa souke non. Mèt mèt souke li stabilize. Wi, wap pran ki pozisyon ki pozisyon ki bò pou misye chita? Bò misye chita la, vin chita la. Se ayisyèn ou ye? Oh non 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 non. Mwen se dominikèn. Dominiken. Menm konnen m pa konn kijan yo pale lang kreyòl la. Kòman ou fè pale? Jan wap di l la. Jan wap pale. Jan wap pale a wi. Sa misye di la? Sa l di la? Sa m di la. Jezi pa konprann sa lap di a. Oh, ti pale fransè la. Oh, ou pale fransè tou. Oswa ti pale kaka. Ti nè pa konprann. Pase nou nan kaka. Non, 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 m pa pase nou paske. Bon, w konprann li. Èske nou konprann sa manzè ap di a mesye? Bon, m ap chèche konprann. Yo pa ka konprann, yo pa dominiken, se mwen k blan la, yo menm ayisyen yo, yo pa ka konprann. Se blan, mwen blan yo rele m wi. Blan m rele djaz. Blan. Ay, vin tonbe sou mwen. Prèske menm imaj wi. Bèl mwen la, jem gentan ban mwen zo. Zo soti la, gen soti la. Alèz. Ay prèske menm imaj wi. Wi. Wap fè ankò? Non, wap kale, wap kale. M pa bezwen jete vè a non men nou te ka toujou banm kenbel epi m kenbel epi m fon jès. M kage m pa pran ladann ankò wi. Ok, men sak pral fè la. Just banm bon bagay. Men sak pral fè la. Wi, map swiv ou. Wap di. Wap di. Wap fè konsa. Jeff ou te pale m. Te pale m wi mi hermano. Frè m, zantray mwen, kolòn mwen. Ou te pale m wi frè m. Ou te pale fò. Yon sèl vye frè ou genyen an. Ou te pale fò wi. Wi ou te pale fò. Kounye a menm moman wap sot. Kounya la. Isit la gen twòp kameraman. M santi m wont anpil. Ou konnen gen yon mo ki di konsa, lanmou fè tout bagay. Pa gen lòt moun pou ki ta fè Jeff pale avè m, pou ta fè m rekonsilye a Jeff. E sèl madan Jeff. Mèsi Bondye m te lage fanm sa nan men misye. Se madan Jeff pou m ta rele. Pou m ta rele. E madanm li pou m ta rele. M ta fè l vin kote m la, m ta esplike l sa. Paske depi madanm misye pale avè l, l ap tande. L ap tande l. L ap tande l. Yo renmen l. E Jeff tou p ap bliye l. Mwen Jeff renmen l. E kounye a m pa vin a telefòn nan non menn. M pa renmen telefòn. Telefòn nan lakay ou a ye? Wi. Se nan ki telefòn pou fè YouTube. W ap bat nèg yo. Hein? Talè w pral wè l gen 1 milyon, 1 milyon souskriptè. Souskriptè. Ki sa n prale? E lòt machin nan limen an. Al avè l. Kameraman ap pran tap nan mouda yo. Kameraman pa pran tap. Kameraman pa pran tap. Menm nèg k ap filme m nan ap pran tap. Rasta? E pa rasta. Nan ti patnè gwoup antre la. Li fòt? Nan, li fòt. Li fòt vin filme. Avèk mikwo a. Mesye, bagay filme sa pa avantaj mwen non, mesye. Bagay filme sa pa avantaj mwen non. Nèg yo la? Paske gon bagay m ta pral fè la menm kounya m sonje kamera sou mwen. Oh, bagay filme sa di a monchè. Menm lè konsa. Oh, Estrella. Paske m bezwen, e pa Jeff non. Gwo nèg dèyè w la. M bezwen enpòtan. Nèg la ouvè pye l dèyè w la. Ti plas. E li k kabè la m pa konnen non. Si nou renmen m pa, kisa m ta vle di la? Kòman di pawòl sa? Si yon nèg renmen m, li mete krim, li pa mennaj mwen li ye non, nou mete krim. Ok, ou fè m pèdi opòtinite. Si m gon fanatik ki vle ban m kòb la, kounye a m pèdi l. M pa konnen non. Ok. Gad kòman blan ap filme dèyè. Kounye a m ap pale a misye. Non, men misye pa misye nan. Telefòn ou nan pòch ou. Ok, brother, m fè rapò. Mesye, jere son an, nou nan lari. Ethan! Youri! Pou ki mwen telefòn sa? Oh! Clifford, non, m pap kite w, m pap pran sa non. Oh, kon pa t konprann. Pa ka kite ap manke Clifford respè non. Ou pa t konprann. Moun pa m li ye. Ou pa t konprann. Clifford e moun pa m li ye. Ok. M pa ka aksepte yon bagay konsa. Non. Ethan! Lele, m gon imaj la, e fò mete l. Pran Jeff. Blan, ou pa pale la. Ou gon apèl, li pran apèl la. Ou pa pale, w ap pran apèl mwen blan, non.